Alo, patwon. Alpha. Wi, patwon. Se mwen menm, wi. M la, wi. Ou mèt pale, wi. Ok. Tande non. M gen yon nouvèl misyon pou ou la, wi. Gen yon malèt lajan pou al rekipere pou mwen la. Kiyès ki sib la? Dekri sib la ban mwen. Yon ti gason nwa, antre 12 a 15 an. Misye gon jumper ble sou li, tankou bagay mekanisyen yo. Misye apèn sot bò kote m nan la. Misye gon malèt gri nan men l ki gen 1 milyon dola ameriken. Objektif la, se al rekipere malèt la, pote ban mwen. Misye ap yon bil nan machin. Èske li ame? Èske l gen sekirite? Konbyen moun li gen avè l? Bon, daprè imaj kamera de siveyans mwen gen deyò a ban mwen, misye apye. E vizibleman, misye pa ame. Misye poukont li. Men, fèt atansyon. Gen anpil posiblite pou misye gen yon bonm anndan l. Sa vle di, pran tout mezi nesesè pou nou pa blese misye pandan operasyon an. Donk, si misye ta arive blese pandan operasyon an, gen anpil posiblite pou misye tou eksploze ak tout sa ki bò kote l. Li t ap pi bon si nou ta metrize misye avan nou pran malèt la pou evite twòp altèkasyon, pou nou pa agrave sitiyasyon an. Objektif la se metrize misye, sekestre misye, epi rekipere malèt la. Jan w esplike m misyon an la patwon, se pa yon misyon k ap fasil non. Li t ap pi fasil pou mwen si se tire m t ap annik tire misye m fini. Men pou m al nan metrize misye, epi pou m sekestre misye pou m pran malèt la, li yon ti jan parèt difisil. E sa ap mande pou m gen bakòp, fò m gen ranfò. Fòk mwen al chache lòt nèg yo pou yo akonpanye m pou nou al nan operasyon an. Aprè nou fin akonpli misyon an, konbyen kòb la ap ye? Konbyen kòb chak nèg ap jwenn? Aprè misyon an fin akonpli, malèt la fin nan men m, chak nèg ap gen posiblite pou yo jwenn menm valè kòb m te ba ou nan dènye misyon w te fè pou mwen an. Èske w dakò? Pa gen cho non patwon, se kòmsi misyon an te gentan akonpli deja wi. Se kòmsi malèt la te gentan nan men w deja wi. Sonje sa m di w, m pa vle w al ni bat, ni tire, ni maltrete piti a. W ap metrize misye, w ap fèmen misye yon kote. Aprè sa, w ap pran malèt ki nan men l lan pote ban mwen. Fèmen piti yon kote, aprè sa m a di w sa pou w fè avè l. Byen resi patwon, pa gen pwoblèm non. M pral pase pran lòt nèg yo. Bon, kounye a m voye nèg yo rekipere malèt la. Bon m al prepare lajan ki te pou yo. Sa k fè m pa tou di nèg yo touye misye, se paske m bezwen konnen kot misye jwenn dyaman an. Ou pa janm konnen, ka gen plis. Fòk misye di m kote l jwenn dyaman an. Tande non mesye, nou gon misyon pou n al akonpli avè m la wi. Pou kiyès nou pral akonpli misyon sa? Pou senatè Patrick. Franchman, m pa ka tande lè n ap di senatè Patrick la. Talè, ki senatè Patrick? Èske se bon senatè Patrick la? Se vre ke nou fè plizyè misyon pou yon nèg ki swadizan di l rele senatè Patrick, men pyès nan nou la pa ka konfime l, paske nou pa janm wè vizaj li. Rekonèt ou pa, se pa sa ki nesesè non. Depi nou fin fè misyon an, yo peye nou kòb nou. Nou pa bezwen konn anyen non. Kounya vini m eksplike nou kijan misyon an pral dewoule. Kote sekretè a? Men mwen wi patwon. Tande non, Alpha gen pou l retounen kote m la. Li gen pou l pote yon malèt ban mwen. Men, lè l retounen, ba l sa, epi pran malèt la nan men l. Ou konn prensip la deja, misye pa dwe janm rekonèt vizaj mwen. Li ka tande vwa m, men jamè, pèsonn pa dwe janm rekonèt vizaj mwen. Oke, lè l vini, pran malèt la nan men l, epi ba l sa. A, jan w esplike misyon an la, si se konsa li ye vre, se operasyon Jida wi k ap mache. Paske, jan w esplike nou dewoulman misyon an la, pa gen lòt plan k ap mache ke operasyon Jida. Wi, m dakò wi mwen menm. M dakò avèk Omega wi. Paske, pou jan w dekri nou sib la la a, pa gen pi bon plan k ap ka mache ke operasyon Jida non. M vote wi. Se operasyon Jida li ye wi. An nou vote operasyon Jida, trè pasifik, san zam. Bon, li ka mache wi. Men, men sa m ap di nou mesye, si aprè nou fin idantifye sib la, nou fin wè, e nou fin gen kontwòl piti a, aprè sa, n ap konn sa n ap fè. Men pou lenstan, operasyon Jida kòm plan B. Nou tande mesye? Oke, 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 ann ale. Ann moute machin nan pou n ale. Fon ti kanpe Alfa, Lazo, men piti a. Sa pa ka pa misye. O e vre? Ban m wè. Wi, se misye sa wi. Se konsa patwon an te dekri misye wi. Yon djemper ble sou li, yon malèt gri nan men l, epi l ka gen ant 12 a 15 an. Pa gen mank nan sa. Se misye sa. Nou gen rezon wi mesye. Pa gen pèdi tan non. Se operasyon Jida l ye wi. Tout nèg an pozisyon. Tout nèg, mete nou prè mesye. Men misye ap avanse. Bèta, èske w pare dèyè machin nan? Wi, m prè wi. Oke. E ou menm Omega, èske w gen kontwòl misye? Mwen gen kontwòl misye a 100%. M ap vize misye nan tèt la. Si m vle bay misye yon grenn bal la, m ka ba li l. Non, pa tire misye non. Ou konn plan deja, ou konnen misye pa dwe blese. Ret an pozisyon, men misye ap vini. Yo piti kote w prale? Sa w ap fè nan lari a? Ou tande lari cho epi w pran lari malè.